Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir, politiquement, socialement et économiquement. Heureux de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable, Blocus. Alors, Blocus, on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes bel et bien live sur YouTube grâce à notre channel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm, la tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Le pasteur Stanley Desina, il est entrepreneur, technicien, polytechnicien en électronique, informatique et en énergie verte. Notre invité ce soir à Blocus. Avec lui, on va parler notamment de l'importance de l'entrepreneuriat, de l'investissement, de la technique et de la technologie, bien sûr. Alors bonsoir, et technologiquement et techniquement, et pasteur Stanley Desina, bienvenue à Blocus, l'univers de la formation, de l'information et de l'éducation, bien sûr. Wi, mwen salye w, mesye Pierre Richard Guillaume. M kontan, donk, se pou nou kapab nan blokis apremidi a pou nou vin pale solisyon. M salye tout konpatriyòt, nenpòt kote nou ye dans le monde entier, paske m konnen emisyon sa al koute. E m felisite w, mesye Guillaume, paske ou bay omwen yon ti espas pou moun yo tande solisyon pa lasyans, paske twòp moun ap pale pwoblèm nan peyi a, li moman pou moun pale solisyon, paske peyi nou gen moun. Donk se responsablite nou, nou menm kounye a pou nou vin pale solisyon nan peyi a. Chak grenn moun ki pral tande nou la, m ta swete anpil atansyon, paske m pral ba nou solisyon pou nou fè biznis epi avèk lanati. Kèlkeswa bagay ki nan nati a, ou ka fè biznis avèk li, e ou gen sèlman devwa poze m kesyon, kisa ou ka reyalize a tèl bagay, e mwen menm se responsablite m, se pou m reponn ou. Toutafè. Nou pral gade eleman youn aprè lòt. Ou se pastè? Wi. Ban m detay non. M se fondatè ministè evanjelik de la gloire de Dieu, MEGD Haïti. Donk nou plante legliz, nou fòme lidè e nou fè travay sosyal. Antretan la, m tou pwofite m salye yon lidè ki ansanm avè m la, ki se pastè Greg Dupont. Donk li se yon kolaboratè dirèk mwen ki nan estidyo ansanm avè m. M salye tout manm ministè evanjelik de la gloire de Dieu ki ap koute nou dans le monde e tout manm ministè les guerriers de Jésus-Christ. Ou wè m entwodui w kòm antreprenè, m gen rezon, sa k fè yo rele w antreprenè? E se paske mwen se yon e-entrepreneur. Lè ke w di yon e-entrepreneur, se yon moun ki ap fè biznis an liy. M asosye tout konesans m gen ansanm yo, donk pou nou eseye gade kouman nou kapab itilize mwayen ke Bondye ba nou nan lespri nou pou nou kab ede sosyete a devlope. Paske nou reyalize lafwa san lasyans egal yon kòve e li egal soudevlopman. E dayè si nou gade peyi Afrik yo, nou wè rezilta lafwa san lasyans lan. E si nou gade an Ayiti tou, nou wè rezilta lafwa san lasyans. Donk, w ap wè nan Bib la, chak moun Bondye rele, se yon moun ki te gen metye. E se yon saj. Enben, li vle se pou nou asosye lafwa nou an ak syans lan, donk pou nou pèmèt moun devlope. Se sa k fè mwen menm, lafwa pa m nan, m itilize l se pou m bati lespri moun pou ede yo espirityèlman, men m etidye nan anpil domèn syantifik e m konpile tout domèn sa yo ansanm pou nou eseye pwopoze de solisyon ak pwoblèm ke peyi a l ap travèse, keseswa an enèji, keseswa an anviwònman, keseswa an agrikilti, keseswa an medsin, nan tout domèn nèt, paske m gen anpil etid tou m fè, m ka gentan ba nou detay sou ansanm etid sa yo m fè, e kòman m konpile tout solisyon sa yo nèt nan yon pwojè ki rele Vilaj Vèt ke m pral devlope e nou pral wè kòman ou ka itilize lanati, donk se pou fè biznis ansanm avèk li, e pandan w toujou rete yon bon kretyen. Toutafè. Ou se politeknisyen an elektwonik, yon moun ki pa konn konsèp sa, sa sa vle di? Men, elektwonik se yon domèn ki etidye konpòteman kouran atravè lamatyè. Donk, li gen plizyè branch. Ladan li gen elektwonik nimerik, li gen elektwonik de pwisans e li gen elektwonik analojik. Egzanp, travay ke w ap fè a la, li konpile elektwonik analojik, donk, epi elektwonik nimerik. Donk, elektwonik de pwisans lan, li menm, li nan domèn kouran enèji, donk ou pwodui enèji. Enben, invètè, pano solè, dijestè biyogaz, tout bagay ke w ka itilize se pou fè enèji, li nan elektwonik de pwisans. Elektwonik nimerik la, li menm ki enfòmatik la ke m ladan la tou, elektwonik analojik la, m p ap bay detay sou li. Alò, m se yon devlopè tou an enfòmatik, m ap fè espesyalite m o nivo entèlijans atifisyèl. Donk, m etidye tou medsin olistik, menm jan tou m fè la tewoloji olistik. Donk se an gwo, met tout konesans sa yo ansanm, m etidye avèk anpil inivèsite, Etazini, e Nouvèl Zeland, donk pou la majorite m sou anpil fowòm tou entènasyonal, o Zend, an Chin, tou sa yo nèt, petèt m ka bay ti detay talè o nivo emisyon an de. Dakò, toutafè. Ou bon tou, m konnen ou gen, ou dwe nan enèji vèt lan. Kisa ki enèji vèt lan? Paske nou oblije fè miz an kontèks la pou nou kapab rantre. Yes. Lè nou di enèji vèt, nou vle di enèji ki respekte lanati. Sa vle di ke pandan w ap pwodui enèji a, men ou pa detwi nati la ladan. Egzanp, lè nou pran enèji ou fè avèk tirbin ewolyèn, li pèmèt ke ou itilize van pou jenere enèji elektrik, pandansetan ou pa koze ankenn domaj dan lanati. Sèl domaj ki te ka koze, se lè zwazo yo ap pase, si yo al tonbe nan yon turbin, men si w konnen kouman pou enstalasyon an fèt, donk sa li p ap fèt. Ou ka itilize enèji o nivo lanmè a, enèji mare motris. Ou kapab itilize se tou enèji nan solèy la atravè lè foto voltayik. Ou ka itilize enèji ond sa ke tele sa li ap emèt la, ou ka itilize menm enèji sa ansanm avèl tou, resikle, ou chaje telefòn, ou fè anpil lòt bagay ansanm avèl, e tout bagay sa yo gen mwayen pou yo. Ou ka itilize twalèt ke n ap jete pou nou fè enèji ansanm avèl epi lajan ap antre. Ou ka itilize po bannann, po patat, tout bagay lakay ou nèt ke w ap itilize, ou fè enèji ansanm avèk yo, e enèji sa ap jenere lajan pandan l ap itil sosyete a, e ou pa gen anyen ou fè kòm destriksyon nan sosyete a. Lè n ap avanse, m pral ba nou tout ti detay nèt sou bagay sa o nivo de pwogram Vilaj Vèt la, donk nou pral wè kòman m konbine tout ansanm. Tout tip denèji sa yo enpòtan konsa, epi pèp ayisyen an dan le nwa konsa, sa pase se konnen yo pa konnen, oubyen pa gen moun ki konn gen konesans sa w ap pataje avè n, oubyen gen konnen l, oubyen ki fè fi de reyalite an. La reyalite, gen anpil moun an Ayiti ki gen konesans e gen anpil Ayisyen nan dyaspora ki gen konesans. Men le pwoblèm se laplikasyon de la konesans ki gen pwoblèm an Ayiti. Donk alò mwen pral ekspoze nou kèk sitiyasyon pandan m pral moutre nou kòman nou ka fè kòb avèk sistèm enèji sa yo. Donk nou pral wè tou ki pwoblèm ki genyen ki fè mwen sèl pa ka fè l. M ka sensè avè nou. Si m te ka fè tout lajan sa yo mwen menm sèl, m pa t ap vin envite moun ladan. Mwen t ap pote solisyon an vre, men m pa ta pral di moun kouman pou yo fè l. Men la reyalite se pa bagay ou kapab reyalize sèl, ou bezwen asosye. Donk se pou sa li kapab fèt. E a la rigè, kote ki gen leta tou, donk ou gen yon leta responsab, li ka fèt menm jan li fèt an Chin, li fèt Pakistan, li fèt an Izrayèl, li fèt nan anpil peyi an Afrik. Men solisyon m pote a e pa bay leta, m ap tann lè nou gen leta. Men an atandan m pote l bay lèzantreprenè oubyen lè konpatriyòt ki sousye de envestisman nan peyi yo pandan y ap fè kòb e y ap itil peyi a. M kwè ou gen konesans tou nan medsin olistik. Wi. Sa l ye? Lè w ap di medsin olistik, ou fè yon apwòch de medsin konvansyonèl la plis medsin nan natirèl la. Sa vle ke gen medikaman ou kapab fè dan laboratwa chimik, tankou sou fòm de konprime, enjeksyon, tou sa yo, pandan ke ou ka pa itilize rèy vejetal la. Donk, se konsa medikaman sa yo fèt, yo itilize rèy mineral e pafwa rèy vejetal la. Men lè w dan la medsin olistik, ou plis itilize rèy tyè jetal nan tout solisyon ke w ap bay. Sa ke tout solisyon maladi w ap bay, w ap bay li atravè plant. E sesi avan nou fini la, m ap bay solisyon a de maladi ke yon moun ka chwazi nan maladi ki pi grav yo. Donk, epi m ap bay solisyon de kisa yon moun kapab fè pou jwenn solisyon avèk yo. E menm jan tou, m ap bay solisyon pou kèlkeswa bagay ki nan nati a, moun nan li ta vle itilize se pou li fè kòb, m ap di l kouman li ka fè l, e li p ap bezwen milyon pou sa fèt. Se mwen ki poko gen milyon, men gen moun ki p ap menm bezwen milyon, donk yo menm pou yo kapab fè l. Toutafè. Enben, kounye a m pral mande w fè yon rezime pou nou de ansanm de, m kapab di, sa w etidye. Paske m wè w gen lè trè madwe, ou trè dwe nan domèn yo. Epi, ki lè w gentan etidye tout bagay sa yo? Ann ale. E alò, reyalite a, menm si w wè m parèt jèn, m gen ti laj, wi. Mwen gen ti laj, m fini lekòl an 2004. M pa t jwenn opòtinite, donk se pou m rantre inivèsite. Epi m t ap reflechi, donk kisa m dwe fè? M te tante al an Repiblik Dominikèn, al la UAS, Université Autonome de Santo Domingo, m pa t rive reyisi, mwayen m pa t vin pèmèt pou m kontinye. Donk epi m di ki solisyon ke m kapab jwenn, epi m priye, Bondye ban m solisyon. Aktyèlman la, mwen gen yon bachelor degree nan teyoloji de The Revelation Bible School of Jacksonville. M etidye enfòmatik la atravè inivèsite Udemy. M etidye tou atravè Zenva Academy. Donk, m etidye tou sou kèk fowòm entènasyonal tou. Donk, m pataje konesans avèk moun nan domèn sila yo. M etidye medsin nan li menm, se atravè IPHM. Men International Practitioners of Holistic Medicine, li menm li nan Angletè. Donk, an gwo, m fè tout etid sa yo epi m vin gade kisa m kapab fè ansanm avèk yo pou m itil peyi a kèke choz san nou pa bezwen antre dirèkteman nan politik. Ou gen plizyè kaskèt, men nan kiyès ou plis adone ou? Paske ou wè, ou se pastè, antreprenè, politeknisyen an elektwonik, enfòmatik, an enèji vèt. Nan kiyès ou plis? Paske ou pa ka fè tout bagay sa yo alafwa. Reyalite a, kisa l ye, ou konnen ou sipoze mete Dye avan. Donk, m oblije priyorize ministè. Antretan, m pa vrèman viv de ministè. Okontrè, dim a ofrand yo ban m nan ministè, m itilize yo de preferans, m fè seminè pou dè jèn nan tout peyi a pou m te eseye retransmèt yo konesans sa yo m genyen yo. Donk, kounye a m vin remake, si m ap itilize ti dim seminè a, ti ofrann sèlman, objektif m gen an li p ap kapab atenn. Piske m gade nan monte delenkans jivenil la ann Ayiti, pwostitisyon, yon bann lòt bagay, m wè nou bezwen plis angajman sosyal. E m pa ka fè angajman sa yo sèl, e m pa, m wè li lèd pou m al devan yon ti blan, donk pou n al nan fè mandisite, paske menm Bondye ki Etazini an, li ann Ayiti. Donk m wè nou ka fè yon lòt jan pito. Nou ka itilize pito sipò konpatriyòt nou yo pou ke nou kapab bay konesans sa yo ansanm avèk jèn yo pito. Ane sa a m gen yon objektif, mwen ta vle fòme 1000 teknisyen nan chak depatman ann Ayiti nan konesans sa yo m gen an. Donk objektif sa vin fè m di, m sipoze mete pwojè sa an piblik, donk se pou m ka kontinye l. Kisa m te fè? M bay seminè avèk jèn yo nan sa m konnen yo, men m prevwa pa sèlman fè seminè, men se ba yo seminè epi ba yo opòtinite tou pou yo fè biznis. E bay opòtinite ak tout lòt moun, nenpòt kote l ye dan lemond, si l vle konprann reyalite sa yo, nou menm nou ap ede l li menm avanse kote l ka fè biznis ladan yo tou. E konsa tou n a jwenn plis mwayen epi nou ede plis moun tou avanse nan sosyete a san ke nou pa bezwen gen lòt avantaj nou ap tire sou yo. M panse sa. Dakò. Kòman w ka vini yon antreprenè? Enben, antreprenè nou bezwen konprann. E mwen menm m pran l nan sans dirèk teyolojik, m di mo a li se antreprann. Donk antreprann se rantre ak konesans ou genyen yo nan nati la epi pran tout sa w ka jwenn dan nati a, enben retransfòme yo epi redistribiye yo pou yo kapab jenere resous. Se sa k fè m vin ak pwojè Vilaj Vèt la, donk ki kapab konpile tout sa. Pwojè Vilaj Vèt la, e alò m pa konnen. Dakò, n ap tou rantre ladan l. Ann gade pou n wè kisa ki pwojè Vilaj Vèt lan, kisa l gen ladan l? Pwojè Vilaj Vèt la, li se yon pwojè ibanizasyon a zewo dechè. Epi li ekolojik, li ekonomik. M di yon pwojè ibanizasyon a zewo dechè li ekolojik, li ekonomik. Reflechi. Tan ke nou gaspiye yon bann siman, nou fè yon dal kay, e pi devan ki pral tonbe sou nou, donk se pou li kraze nou, paske nou nan yon peyi ki a wo risk sismik, donk n ap toujou gen tranblemanntè, se pa fòt Bondye, donk se nati a konsa nan zòn nou ye a. An gwo, poukisa tou nou pa itilize pano solè oubyen modil fotovoltayik nou kouvri kay yo pito? Menm jan li fèt nan otèl an Bahamas, li fèt nan plizyè peyi nan mond lan kote m ap pale a la, e l ap koute mwens kòb. Menm jan w wè yon twalèt ijyenik, li koute egzakteman menm lajan ke yon latrin koute. Latrin nan ap ba w maladi, nou fè latrin nan paske nou pa konnen. Ò, twalèt sa a, li koute menm fòs kòb la, e ou ka itilize twalèt sa a ankò, ou fè biyogaz ansanm avè l, yon gaz ki rele biyometàn. Biyometàn sa a, kounye a la, ou kapab rantre l nan yon jeneratris, e jeneratris sa a li pwodui enèji elektrik. Pipi w ap jete a, donk nou kapab fè avèk li angrè, paske li gen anviwon 40 pousan dazòt moun ki bwè plis dlo a. E li gen jiska 70 pousan azòt moun ki bwè mwens dlo a, alò ke angrè ire nou ap mete nan jaden an, ki sa li ye? Se pipi. Men fò w konnen kouman pou w fè l. Dlo a nou gen an kantite ann Ayiti ki ap touye moun. Nou chaje dlo lanmè. Nou gen 1771 kilomèt de kot, swa twa ka perimèt la, tout se lanmè. Si nou retire, ou ka fè pwason, m kite l se pou lòt syantifik yo, mwen menm e an enèji ke m ap pale. Dlo lanmè a nou kapab fè yon reyaktè idwoksijèn ke m fè deja, m gen lakay mwen ke m fè l, sa di an minyati, ou pran menm dlo sa a, ou retransfòme li an idwojèn. Donk idwojèn sa a ou kapab itilize l, ou fè manje lakay ou avè l nan fou ke nou menm ap itilize ki rele kwizinyè. Donk sa ke ou itilize l etan ke gaz nan fou nan plas pwopàn. Kòman w fè rive fè retransfòmasyon sa? Men se konesans lan ou bezwen genyen, ou bezwen reyaktè idwoksijèn nan e m farike li an Ayiti a 80 pousan matyè nou jwenn la la an Ayiti. Donk alò dènye eksperyans m fè pou ane a e te li menm m te eseye fabrike lakay mwen, se paske m pa t ap gen espas se pou m vin avè l la ki fè m pa vin avè l. Oditè ki ap tande m yo la ou kapab ekri mwen epi m ap voye foto ba ou ka konsilte m ap pran san m se pou m pale ansanm avè w. Donk ou wè lidwojèn li ka konsome. Blan yo itilize l nan avyon. E alò ke nou ka itilize l nou menm nou fè manje paske gen peyi ki itilize l deja nan fou Izrayèl. Donk ou pa t ap bezwen pwopàn nan, ou pa t ap bezwen pwopàn nan. Ou p ap bezwen pwopàn nan ankò e l ap koute 4 fwa mwens ke pwopàn ke n ap itilize a. E anplis, raple m di solisyon m nan, li ekolojik. Sa vle di ke li pa gen danje l bay. Poukisa m pa di nou pwopàn oubyen metàn? M ka fè pwopàn nan tou. Enben m pa ba nou l paske yo se de gaz à effet de serre. Ò lidwojèn li menm lè l ap konsome li libere dlo. E nati la toujou bezwen dlo. Nou konprann sa? Donk tout sa yo se bagay nou ka reyalize avèk yon reyaktè si senp nou ka fè. Alò reyaktè sa la m vin avè l nan machin mwen la se avè l machin pa m nan ap mache. Donk sa vle ke sou chak 10 galon gaz mwen ta dwe boule, m boule sèlman 3. Si m nan yon vil, si egzanp m prale an pwovens, m kapab itilize yon galon gaz sou chak 10 galon gaz mwen t ap itilize atravè ti reyaktè sa a ki mache a batri ki nan machin mwen la. Mwen te eseye Men ban kounye a, ban mwen, ban nou ti jan. Kòman fè reyaktè sa a? Ki sa w mete ladan l, ki eleman? Ban m ansanm de, di m non. Kòman w prepare reyaktè? Bon, l'H2O, ki sa l ye? Li se idwojèn e oksijèn. Ou gen 2 atòm idwojèn. Ò, se 2 gaz l'H2O ye. Nan chimi, lè w melanje 2 gaz, gen posiblite se pou l ba w yon likid. Lè w melanje 2 likid, li gen posiblite se pou l ba w yon solid oubyen yon gaz. Lè ke w melanje yon solid, li gen posiblite pou ke li ba w, lè ke w melanje 2 solid, li gen posiblite li kapab ba w yon gaz oubyen yon lòt solid. Donk, enben, li se 2 molekil. Or, l'hydrogène est inflammable. Enben, kisa w fè? W separe l tou senpleman atravè yon reyaktè. Ou separe l. Kòman separasyon an fèt? Enben, paske l parèt flou pou mwen. Separasyon an, youn nan mwayen syantifik fasil li kapab fèt, se atravè lelektwoliz. Men m pa konseye nenpòt moun al fè l si w pa konn kouman pou w fè l, rezon an senp, paske tout sa w ap fè an chimi danjre. Egzanp, sèl nou ap itilize pou nou manje. San li menm se kòmsi ou pa manje. Men poutan sèl se 2 pwazon Pierre Richard. Si egzanp mwen pran klò ki nan sèl la, mwen lage li sou rad ou a la, l ap gate l. Si m pran sodyòm nan mwen lage l sou plato a la, li ap pèse bwa a, l ap tonbe sou seramik la, l ap pèse seramik la. Nou konprann sa? Ò, lè 2 melanje ansanm, li ba w yon bagay ke ou pa ka pase w de li. Donk, sa vle ke se konn fè ki fè. Donk, sa ke se yon bagay senp li. Egzanp, lè ke nou di dlo lanmè, dlo lanmè, ou ka fè batri ansanm avè l. Men pandanstan tou, si w pa konn kouman se pou w itilize l, ou ka degaje dan lanati diklò ki se yon gaz toksik ki ka touye moun. Alò, m se yon chimis, men m pa ta janm swete, donk, pou m al fè bagay ki pou touye moun. Se sa k fè nou bay solisyon k ap bay vi. Men sa di, menm sa w wè k ka ba w vi a, li ka touye w. Se konnen w dwe konnen kouman w sipoze fè l. Donk, ou pale de, ou deja kòmanse komèsyalize reyaktè sa a, paske mwen menm, m ta byen bezwen gen yon reyaktè tou, paske se kantite de gaz machin m ap boule. M poko, mwen te gentan ofri sa ki ka mache nan machin nan, men m wè moun yo, yo pa t kapab. Gen moun ki pa kwè, gen moun ki pa kwè, yo tou rele jan, si te genyen l, se pa ti mwen ki t ap gentan jwenn li. Èske aprè ou menm gen lòt moun ki genyen l? E wi, nan lòt peyi, menm, men an Ayiti la jiska prezan, m poko janm tande gen yon lòt moun ki fè l. M pa ka di pa genyen, paske nou se yon peyi ki gen anpil moun ki gen konesans. E se pa tout ki chwazi ekspoze. Mwen menm egzanp, poukisa se ane sa m ekspoze yo? M reflechi, chak jou n ap desann pi ba. Chak jou n ap gen plis jèn k ap pèdi espwa. Men m reflechi avèk Ris yo. Kounye a w reflechi, ou pral pwopoze solisyon kote moun nan kapab itilize dlo nan plas pwopàn. E sa w ap fè a nèg k ap vann pwopàn yo? M ap pwopoze solisyon kote nou ka fè dyezèl avèk fatra. Sa vle di ke plastik n ap jete yo, nou ka fè dyezèl avèk yo. Plastik n ap jete yo, nou ka fè gazolin avèk yo. E ou pa bezwen milyon pou sa fèt. Se mwen k poko gen milyon an, mwen pa bezwen milyon. Eksplike m, paske teyori an la, ann gade pratik la. Non, se pa teyori. Sa m ap di nou yo la, anpil nan yo bagay m reyalize dan la pratik deja. Non, se bagay m fè deja. Donk sa de pa bagay ke m ap vin di men sa w ka fè, men mwen gen plizyè nan reyaktè sa yo m reyalize. Rezon ki fè m potko ekspoze yo, se pou yon kesyon vi prive. Wi, m pral eksplike w. M pral eksplike w. Alò, mwen te vle fè nou konnen, retire mit kote ke nou pa gen moun nan. Nou gen twòp moun an Ayiti. Li gen konesans mwen gen la, se Ayisyen blan fin bay li ki ban mwen l mwen menm. Men yo p ap vin pran risk ke mwen pran la. Pase risk sa kapab fè la ou nan cho lè ke w soti ou pa rive lakay ou. Mwen menm m ap rive. E paske m gon garanti pou ane sa Bondye ban mwen ki fè m vin ekspoze l. Dotanpli m vle tou se pou m pèmèt plis moun jwi yo. Ok, si n ap fè biyodiezèl. Biyodiezèl a kisa l fèt? Ou bezwen konnen premyèman dyezèl la li se yon idwokabi. Lè w di idwokabi li se yon chèn doksijèn e de karbòn. Bagay nou te etidye an filo. Malerezman ke nou menm se teyori n t ap fè donk nou pa t vle fè syans. Donk si w ap fè biyodiezèl kisa w fè? Ou premyèman ou pase pa yon pwosede ki rele piwoliz anayewobik. Sa di fòk ou brile plastik la san lè pa rantre nan reyaktè a. Paske lè w boule l li vin toksik plastik la. Lè w brile li, se pa sèlman paske l toksik, men si lè rantre nan reyaktè a, ou p ap ka pwodui biyodiezèl avè l, paske pandan li ap boule a li ap evapore. Donk kounye a, aprè Piwoliz la de dezyèm pwosede a se refrijerasyon. Raple mwen te di w ke jan ke ou kapab metrize la matyè se atravè chimi. Kounye a la lè l se yon gaz, ou modifye tanperati li, si ou desann tanperati a 0, mwen ke 0, gaz sa kapab vin devni yon likid. Si ou moute tanperati a pli ke 100, l ap devni yon lòt gaz. Donk, enben, yn fwa piwoliz plastik la fin fèt, donk, enben, li ba w yon mas likid. Epi mas likid sa gen gaz k ap degaje ladan. Lè m di gaz, se bagay ou pa ka touche l kouwè lè ke w ap respire a. Menm gaz sa ou refrijere l. Lè ke l refrijere, li vin devni yon likid. Likid sa se biyodyezel. Men te depandamman de tanperati ou fè l la, li kapab ba w kewozèn, li kapab ba w dyezel, li kapab ba w gazolin. Tout depan de jan ke ou menm ou manevre l anndan reyaktè a. Egzanp, si n ap fè metàn avèk twalèt bèf oubyen twalèt moun, enben se menm pwosede a li ye, sof ke se san piwoliz. Donk ou, e li rele dijesyon anayewobik. Donk sa vle ke ou fè de bakteri fè travay la pou ou, san prezans doksijèn, e kounya la ou pral gen kabòn e idwojèn an chèn ki ap ba w yon alkàn, donk alkàn sa ou filtre l dan dlo, donk epi ki pral ba w biyometàn. Non, men sof ke opòtinite biznis ke m ap ofri moun yo, e sa ki pi fasil nou ka fè kounya la, nenpòt ti monnen moun nan gen an dola, li kapab fè l, se vann idwojèn nan, pase reyaktè sa fèt pi fasil, donk ou kapab vann idwojèn nan nan plas kote y ap vann metal yo, metàn dizon, de, non, pwopàn, epi dezyèm opòtinite a, se egzanp, twati mezon yo nou ka ranplase a pano solè, k ap fèt trè rapid paske m ka fabrike yo isit. Yo ap koute mwens kòb, epi y ap jenere plis anplwa, donk epi lajan ap fèt. Kounye a w imajine w ta fè yon otèl, epi w itilize teknoloji m bay yo la nan Vilaj Vèt. Bagay w ap jete pou fè manje, w ap fè gaz avè l epi enèji ap fèt. Po bannann, po patat. Dlo moun yo fin benyen, nou resike dlo sa ankò epi enèji y ap fèt. Menm plant sa yo ankò n ap jete pipi, ou fè angrè avè l, ou pwodui manje bio pou bay moun sa yo konsome. Kounye a w reflechi kisa w kapab fè avè l. Dakò. Pastè Stanley, sèl bagay ki retni atansyon m, pa bliye ke nou tout nou te lekòl, gen yon bann teyori yo aprann nou. A plis B o kare, A kare plis 2 AB plis B kare, se pa, n ap fè chantaj, n ap repete, tankou jako. Yo di w cos facteur de A plis B, cos A cos B mwens sin A sin B, yo pale w de gaz, yo pale w de, ou konprann definisyon gaz, etsetera. Èske m nan faz teyorik avè w la, èske ou fè eksperimantasyon de tout sa w ap di la yo? E mwen gen plis. Èske, paske m pa vle, se apati de yon liv, de yon teyori ke w genyen. Non, m ap poze w kesyon, ou dakò avè m, se yon teyori ki antre nan tèt ou, men kanmenm èske w gen kapasite, si w gen yon gouvèneman responsab, yon leta responsab, li di w monchè n ap bezwen jeni sa a, n ap bezwen konesans sa a pou pèmèt peyi a avanse, nan ki nivo w kapab ede? Antretan mwen salye mesye Amos Pierre, youn nan Ayisyen ki gen gran kè e ki te ban mwen fòmasyon an biyodijestè. Donk, lè l t ap ban nou fòmasyon an, youn nan bagay li te aprann nou, se dan lapratik. Se sa k fè mwen fòmasyon ke m bay lè m ap fòme jèn, jèn nan vini nan sizèdtan m fè l fon pano solè a pla men l, san ke li pa t konn anyen o nivo enèji ditou. M ba l fòmasyon e m fè l reyalize l, m fè sa plizyè fwa deja. Mwen gen biyodijestè idwoksijèn nan, reyaktè idwoksijèn nan m gen lakay mwen, se dènye bagay m fè pou ane 2022 a. Mwen gen reyaktè idwoksijèn ki nan machin mwen la devan, si w vle al fè foto la, se avè l machin mwen ap mache. Se avè l li ap mache, donk m eksperimante yo. Tout sa m di, se sa mwen fè. Nou mèt si de sa. E gen kèk lòt bagay m poko fè. Egzanp, yon fèm agrikòl mwen te vle fè, m poko gen mwayen pou li, alò mwen gen nan pwojè. M gen yon legliz ke m ap bati Latibonit, donk m kòmanse achte tè a, m poko fini, paske mwen te vle gen anpil tè pou m bay yon prèv jeneral, sa ke ki demontre tout sa m di yo la, san se pa ni youn ni lòt, alò m fè plizyè deja, m ba nou egzanp, men mwen vle fè l pou m demontre l kote m mikse tout sa m di yo la nèt ansanm nan yon reyalite. Donk alò m poko gen mwayen pou m fin achte tè a, donk se pou m kòmanse fè tout sa yo, men sa m di w yo la mwen fè yo deja. E se pa Dezina Stanley ki fè l avan. Donk nan moman m ap pale avè nou an la o Benen, li gen yon fim ki rele Songay. Nenpòt moun ki vle al fè rechèch, w ap wè ki mikse tout konesans sa yo, yo fè l. Se te yon jèn Beninwa ki t ap travay avèk Ameriken. Donk, epi l vin reyalize l pa ka kite Ameriken ap eksplwate tout bagay ki nan tèt li, donk, epi pou peyi l pa jwenn. Se sa k fè m di, opòtinite sa yo m bay la la, m kapab al enstale sistèm yo pou nenpòt moun ki vle, men fòk se ann Ayiti moun nan ap fè l. E sa ke m di nou la, nou fè yo deja. Se pa teyori n ap vin ba w, se syans aplike, se lapratik ke li ye. Alò, m kwè w ap poze m kesyon, si m gen tout konesans sa yo, sa k fè m poko milyonè deja? Ou pa t ap di sa nan tèt pa w, pa vre? Ou pa t ap di sa? Wi, m te ka mande w sa. Enben byen. Èske w gentan fè milyon? Paske, ann gade pou nou, ou ka fè dyezel, ou ka fè lòt gaz la, kòman yo rele l ankò? Pwopàn, ou ka fè idwojèn, ou ka fè lòt gaz ki paralèl avèk metàn, metàn, pwopàn, idwoksijèn, tout sa yo. Idwoksijèn, etsetera. Alò ke peyi an gen kriz de karbiran, sèt, ou wè traka k ap pase nan ponp a esans yo, moun se batay y ap batay. Paralèlman, yo di nou gen richès nan sousòl lan, nou gen anpil lò, nou gen sesi, nou gen sela, nou gen se lòt bò. E kòman w ka ede amelyore sitiyasyon sa? Paske si n ka fè tout gaz sa yo, paske m wè se yon bann gwo kamyon k ap sòti, n ap achte bagay sa yo aletranje, alò ke ann Ayiti gen kriz, gen tout kalite, ou wè moun se lake y ap fè pou achte yon ti gaz, ann ale. Si w ap gade lè m apèn demare a la, w ap wè mwen te di m adrese avèk de konpatriyòt ayisyen. W ap wè m pa t di anyen avèk Leta. M pa t di anyen tou avèk de moun ki pran Ayiti tankou yon depo, tankou yon kontwa. Se pa pwodui yo pa ka pwodui. Tout moun ki ap fè biznis ann Ayiti yo konnen sa m ap di yo la paske anpil nan yo gen konesans pase m. Sa vle di ke yo gen rezon ki fè Ayiti se konsome y ap fè l konsome sèlman. M pa pral antre nan sa, m p ap fè politik. Donk, kounye a, kouman nou ka reyalize yo? Mwen menm sa k fè mwen pa milyonè ladan deja. Se paske e pa bagay m ka fè sèl. Kon egzanp, si w ale Bonbadopolis oubyen w ale Okoto, yn fwa w kite Pò Sali, w ap wè moun sa yo gen kouran 24 sou 24. Atravè kisa yo gen kouran 24 sou 24? Pano solè, epi ewolyèn, tirbin ewolyèn. Kòman l reyalize? Donk se yon asosyasyon, yon koperativ ki te fè l. Prete kòb, donk epi voye blan vin fè enstalasyon yo, donk epi moun sa yo benefisye ti sa yo kapab benefisye. Donk sa ke se pa bagay ou ka fè avè 5 dola, se pa bagay ou ka fè a 10 dola, men yo posib. Ò, lè m al gade enstalasyon sa jan l te fèt, m wè moun yo te ka benefisye 3 ka nan lajan sa a ke blan te vin fè enstalasyon an. Men sof ke yo te ka pa t konn si gen Ayisyen ki te ka fè l. An jan w pale la, ou parèt pi fò. M gen yon egzanp ane dènyè. Ou parèt pi fò ke blan an, si m byen konprann. E blan an se jis yon moun. Mwen menm mwen se pitit Bondye, Dezina Stanley. Blan, blan, blan se yon moun tankou m. Sof ke la diferans, li menm li nan yon peyi kote lè l konnen yo pa voye fizye l. Lè l konnen e l vle bay sèvis, yo pa di se nan rèv l ap viv. Egzanp, reyaktè idwoksijèn ki nan machin mwen an, m eseye komèsyalize l ane pase. M yo di, si te gon bagay konsa k te ka fèt e ou k t ap jwenn li avan, ò men l nan machin mwen la m itilize l sèl. Yon sèl grenn dola ke m ap itilize. Se pwomosyon pou fè pou li. Mwen te fè pwomosyon, m te al nan tele, m fè pwomosyon. Lè ke moun yo rele yo joure m pito, paske yo pa kwè. Yo pa kwè. Dezyèm ka ki genyen. E gen de bagay se an asosyasyon, li ka ap fèt. M ape ba nou yon ti demonstrasyon byen klè. Sipozon ke ou ta di w ap bay yon katye kouran. W ap bay 50 fanmi, 100 fanmi kouran. Chak grenn moun yo, w ap bezwen sèlman 1000 dola ameriken pou chak mezon. Si w ap bay 50 mezon kouran, 50 mil dola ameriken. W ap fè yon sèl enstalasyon, e sèl enstalasyon sa a, l ap desèvi w, m kapab di jiska 20 an, jiska 25 an. Donk, epi w ap antre kòb sou li. Nan moman ke m ap di nou an la, Stanley Désina pa gen menm yon dola ameriken nan pòch li nan moman l ap pale a la. Nou la. Ok, sipozon ke nou ta di ke n ap itilize fatra pou nou fè lajan an Ayiti. W ap bezwen de mwayen pou kolekte lè dechè dabò. Se pa vre? Kounye a, mwayen sa yo w ap bezwen an, e pa mwayen mwen genyen, se pa mwayen mwen ka fè. Kounye a, fò w gon mwayen ou ka kolekte lè dechè. Kounye a, n ap pran lè dechè vejeto, epi nou ap fè biyometàn, nou ap pran lè dechè plastik, n ap fè biyodyezèl. Kounye a, si n ta di n ap pran dlo nan lanmè a, epi n ap fè enèji avè l. Reyaktè pou m fè ki kapab reyalize sa pou moun nan komèsyalize l, enben moun nan ap bezwen omwen 30 mil dola ameriken. Dou la rezon ki fè se plizyè moun ki kapab met ansanm ki fè l. Siwozon nou ta di ke n ap itilize lè sèlman pou nou fè dlo. An Ayiti nou pa gen nesesite sa, se pou nou itilize lè pou nou fè dlo paske nou gen sifizamman dlo. Donk yon reyaktè konsa w ap bezwen minimòm 10 mil dola US, donk se pou fè l. Nou wè sa yo? Donk tout sa yo se de sòm ke mwen menm m pa genyen nan moman ke m ap pale avè w la. E sa fè m te di w, mwen menm avan w mete l deyò a m gen de bagay. Mwen t ap sanble premyèman pou m gade si m a fè mwayen pou m antre kò m. Mete w antre antrepriz sou pye se pou m kòmanse vann enèji renouvlab. M enstale plizyè kote deja avèk pano solè epi ewolyèn avèk Gwad Inverter. Gwad Inverter a li ka pèmèt ke menm si moun nan pa gen batri, li kab jwenn enèji. Donk nan nwit mentnan nou kapab itilize swa yon jeneratris ki mache avè biyogaz la, donk oubyen kèk ti grenn batri. Men patikilye yo, m kwè m jwenn 2 djòb sèlman depi lè m ofri sèvis sa. Paske mwen menm yon kilowat mwen bay moun nan li koute l 1600 dola ameriken. Ò pou moun nan mache fou elektrik, pou ke li mache fè elektrik, pou l mache tout bagay lakay li, li bezwen minimòm 2.5 kilowat. Kounye a w reflechi 2.5 kilowat pa 1600 dola. Donk lè sa l vini n prèske 4000 dola. Konbyen moun malerezman ki gen mwayen sa a nan men l? Se sa k fè m vin ofri l yon lòt fason mentenan. M vin reyalize si m ap tann pou m ka fè l sèl, pou m sanble kòb, m p ap kapab. M di men sa n ap fè. Tout moun kounye a la ki vle fè biznis lan, w ap konsilte m, ou rele m, mwen menm m ap bati plan an ba ou. Men pou m sensè, w ap peye pou m bati plan an ba ou. Kounye a, si w ap fè enstalasyon, mwen menm m ap anchaje m, se pou m fabrike sa k pou fabrike yo, achte sa k pou achte, m fè enstalasyon an. Si afè w m fè li pa ta mache, mete m nan prizon, m gen adrès. Ou konprann sa? Donk, e li p ap janm pa mache. Kounye a, lè sa w ka bezwen plizyè moun ki mete lajan ansanm, donk se pou sa fèt. Egzanp, m t ale Ansafolè, mwen t al fè misyon. M fè misyon nan tout depateman nèt, se atravè misyon yo tou m konn ap fè seminè tou atravè jèn yo. Lè ke m fin bay levanjil, m ba w metye aprè. M ale Ansafolè, m wè yo bay katye a kouran, anviwon 2 zè de tan maten, 3 zè de tan leswa. A ki sa yo fè l? Yon gwoup dyaspora met ansanm, y achte yon jeneratris. Men ou konn ki rezon ki fè yo pa t ka bay kouran an nèt? Paske moun nan zòn yo, malerezman, pa t ka bay ti frè gaz la. Ou ka konprann sa, Richard? Ou konprann sa? Ò, menm lajan nèg la achte gwo jeneratris sa, nou te ka enstale yon sistèm denèji otonòm e avèk li. Donk, kote solèy la ap bay enèji pa l, van an ap bay enèji pa l, e lòt dechè k ap itilize yo ap bay enèji pa l. Kounye a w konnen w met yon sèl lajan deyò, donk epi lajan sa a ou fè yon travay fini, donk ki pral distribye. Ou ka fè l kominotè si w vle, menm jan tou ou kapab fè l tou moun nan l peye l achte sèvis li. Dakò, Donk tout se bagay ki posib. Nou konprann sa. Dakò, dakò. N ap vanse, Pastè Stanley. Nou pral gade lòt aspè. Pa egzanp, reyaktè ke w gen nan machin ou an la, si yon moun ta vle achte l, konbyen kòb sa ta ka koute l? E alò, si yon moun bezwen pou yon machin 4 silend, li bezwen 600 dola, bon jan dola. Donk, se li bezwen pou yon machin konsa. Si se 6 silend tou, gen petèt 200 dola anplis. 8, idem. Men menm plis rekòmande l pou moun ki ap fè wout long, paske li mache mye lè w ap fè wout long, paske enèji li konsome a e altènatè a k ba li l. Donk plis altènatè a ap woule anpil, donk e plis li bay. Se sa k fè m di lè ke m Pòtoprens m ekonomize 3 galon gaz sou 10 mwen ta sipoze boule. Tankou moun ki nan kapital la la li menm, ki sikile sèlman nan kapital la. Bon, kounya avèk yon machin 4 silenn. Lè sa la, l ap jwenn yon gen a anviwon de 60 pousan. 60 pousan. Ò, men mentnan si se moun ki fè liy dirèk pwovens, lè sa l jwenn yon gen a 90 pousan. Ladan, epi li pa gen anyen li konsome sinon dlo, kannaj dezo. Dakò, nou pral gade kounya la, e nan, piske n ap pale de antreprenerya, e tout sa yo se demach ki pou vize, ki vize devlope Ayiti. Ann wè nan domèn sa yo, nou pral pran youn aprè lòt. N ap kòmanse, ou bay egzanp sou dechè a, sa w ka fè a dechè, diferan tip de dechè, raple nou tout sa w ka fè avèk tout dechè yo. Epi m pral pran ekoloji, n a pral pran ekonomi, lojman, sante, anviwònman, ekonomi, etsetera. Enèji, n ap pran tout. Ann wè. Ansanm de dechè ki ka itil nouvèl Ayiti an, sa yo ye? Ok. M ap retounen anndan vilaj vèt ankò. M fè yon vilaj, m fè kay la, m fè twati yo avèk pano solè oubyen modil solè. Epi kounye a tout tan solèy ap klere, kay mwen ap ban m kouran pou lakay mwen e m ka jwenn se pou m vann. M ekonomize pipi, m fè angrè ansanm avè l. M ekonomize twalèt, m fè biyometàn avè l ki ka mache jeneratris. E si n ap fè l alechèl gran, tankou pou vil, chak lè yon machin pase sou yon pon, li gen yon teknik yo rele la pyetzoelektrisite, donk epi enèji kreye. Si n ap fè l laj toujou, ou fè de turbine éolienne vètikal. Sa m konseye moun yo l anpil. Paske li bay anpil randman. Chak lè machin pase, van machin nan pwodui enèji. Ò, nou pa menm bezwen mete l akote wout, si n ap fè l endividyèl ou mete l sou tèt kay ou. Sa se bagay n ap fabrike ba ou ki ap koute w mwens ke si w ap achte l nan men blan an. Si nou vle itilize van an, m ba nou teknik, ou vle itilize solèy la, m ba w teknik, ou vle itilize dlo a, m ba w teknik, kèlkeswa sa w vle. Mentnan, Pierre Richard, poze m kesyon. Dakò. Nenpòt bagay ki nan nati a. Ban m yon bagay dan la nati, di m kisa w kapab fè avè l epi m ba w repons lan. Dakò. On vaste pwojè konsa, e pwojè, e m ta ka di, e vèt lan, dakò? Vilaj vèt. Vilaj vèt lan, se Li trè koute, yon pwojè konsa. Pou rive materyalize yon tèl pwojè. Nan ki pwen w ye nan egzekisyon pwojè sa? E alò, vilaj vèt la, li ap koute ti kòb. Paske gen yon jan se pou w trete twalèt yo, donk, te depi nan plan mezon yo menm. Kanalizasyon an gon jan pou l trete depi nan plan ou ap fè mezon an. Ou kan egzanp, si w ap fè yon inivèsite, di m ap rekipere twalèt yo a pipi yo, se pou m fè enèji. Se depi nan baz plan an pou w rele m mwen menm, pou ke m kapab di w kouman biyodijestè sa yo pral fèt. Mentnan, fason k ap pi fasil yon moun kapab fè lajan avè m depi jodi a, menm si moun nan vle, di m ou vle met kouran yon kote epi w bezwen revann kouran an. Donk epi w met yon ti kòb deyò epi w gen sifizamman pou ou epi w revann kouran w ankò. Di m ou vle vann idwojèn nan plas pwopàn epi w met yon stasyon de vant. Alò m pa vle se pou moun al vann li pou w di ou vann pwopàn non, paske m konn de nèg isi ki vann idwojèn nan plas pwopàn. Se yon mechanste li ye. Paske rezon an, pwopàn nan l ap dire moun nan plis. Se sa k fè idwojèn nan ap koute moun nan 4 fwa mwens, paske l ap brile pi rapid li menm. Èske nou konprann sa? Men m konnen de nèg k ap vann pwopàn, men se idwojèn yo vann nan plas pwopàn nan. Kòman w ka dekouvri sa, ou menm ki konsomatè a? E alò, jan w ap wè, w ap wè, lè ke li ap brile nan fou a, li ba w yon flam jòn. Sa se 1. Sa se pou kisa? Dezyèmman, idwojèn nan, lè l ap brile, li ba w yon flam jòn. Olye de yon flam ble, li ba w yon flam jòn. Dezyèmman, e li menm li fini pi rapid. Pa egzanp, si moun nan l achte yon galon pwopàn ki te fè l 3 ou 4 jou, apre idwojèn nan fè l yon jou. Se sa k fè nou di moun yo, meyè jan w kapab fè l, se pwodui l a grand echèl. Donk, e pou fè stasyon an menm ou pwodui l a grand echèl, kounye a lè moun nan l achte l, li konnen l achte idwojèn. Egzanp, yon galon pwopàn ap vann, m kwè, e 400 goud. Donk, epi w vann idwojèn nan a 125, 150, paske l ap fè l mwens tan. Li p ap fè l 4 fwa mwens non, men l ap toujou fè l mwens tan depandamman de jan moun nan li menm li itilize l. Donk pwoblèm blakawout lan, Li fasil a rezoud? Li twò fasil. M pa gen deja. Yo pa gen volonte rezoud li pou swiv. Men si w ap fè lajan sou li, poukisa pou rezoud li? Mwen menm m bay, pòtinite m bay la, moun nan kapab fè plis kòb avè l pandan l rezoud li. Ou konprann ka a? Gen moun ki fè lajan ak fènwa menm. Sa vle ke li fè lajan pou l vann enèji a e li pa vann li. Èske nou konprann? Ò, alò ke ou ka fè lajan pou w vann li e pou w vann li, w ap depanse mwens lè w fè sa. Ou fè lajan pou w vann li, e w vann li ou depanse mwens. Egzanp, m ba nou prèv deja, depi w kite Port Salut, w ap wè tout moun nan zòn sa gen kouran 24 sou 24. W achte 500 goud kouran, donk enben w ap boule 500 goud kouran ou ka fè sa w vle avè l. W achte 1000 goud kouran, w ap boule 1000 goud kouran ou ka fè sa w vle avè l. Enben, kou lajan w fini, kouran w fini. Senp. Enben, nou ka fè sa nan tout peyi a si n vle, e l ap koute mwens lajan ke lajan enstalasyon sa a te fèt laba a. Li ap koute mwens paske nou kounye a vin gen plis teknik modèn kote li kapab fèt. Alò, m pa konn nan lè yo te fè l la, si blan pa t vle fè yo konn sa k ap ekonomik lan, oubyen si potko gen teknik sa yo. Men mentenan gen teknik, se pou yo koute mwens. E se si ou ka fè l menm pou yon ti katye. Si w pa vle fè l se pou yon vil, fè l pou menm yon ti katye epi w kapab fè lajan w rantre kòb. Sektè sante a, Wi. Kisa n ka fè avè l? Donk, enben, nou kapab itilize tout plant nou gen ann Ayiti yo, nou fè medikaman. Alò, se nan sa, sa mwen menm m fè plis ti ti mwayen. E alò m kapab di m gen anviwon 1 an edmi la kote se sou sa m prèske viv. Pase m pa depanse, moun nan li pa depanse anpil kòb se pou m fè medikaman pou li. Donk e medikaman l totalman byo. Nou ka fè l sou fòm de konprime byo, nou ka fè l siwo byo, nou kapab fè l sou fòm de ven, sou fòm de byè, sou fòm de nenpòt sa kò moun nan kapab sipòte a byo. Pase tout plant ann Ayiti se plant medisinal yo ye, se konnen kouman pou transfòme yo tou senpleman. Men ou poko prepare yo, se de pwodui ou pa prepare yo? Non, non, ou pa fè yo prepare, fòk ou konsilte moun nan dabò. Mwen menm m bay konsiltasyon an liy si moun nan vle, paske m gen kapasite lè ke m pale avè w m ka konnen egzakteman kisa w gen pa rapò avèk sentom ou gen an. Dakò. Nou pral gade kounye a la pou lojman an, n ap tounen sou li. E yon bann konstriksyon anachik, ou konprann, kesyon tranbleman de tè, pa bliye ou sot di sa, Ayiti se yon bann fay. Wi. E sa n ka fè pou li menm, apati de konesans sa yo? Enben, lojman ekolojik. Ok, 1. Li gon posiblite, sa li menm poko eseye l, sa m ap di a la, men m konnen plizyè kote k fè l. Li gon posiblite ou kapab fè blòk ansanm avè menm dechè plastik. Men mwen menm lè m twouve si n ka fè biyodizel avè l, nou pa dwe fè blòk avè l. Nou chaje sab, nou chaje siman, nou chaje wòch, tou sa yo. Donk nou ka toujou fè blòk ke nou fè yo. Men ou ka fè yon blòk ki pi solid e ki pi ekolojik. Sa vle ke nan fòm blòk la fèt la menm, donk epi li koute mwens kòb, tou senpleman ou fè moul, se pou sa. Ou konn egzanp, si yon moun abitye fè fè wout Okap, Papa Nasyonal 1, lè ke w kite Pasrèn, w ap wè nan zòn rivyè a, chinwa yo itilize yon seri de blòk ki enbrike youn nan lòt. Sa vle ke lè ke w mete blòk sa yo ansanm, se kòmsi youn tache youn nan lòt san ke w pa bezwen siman. Mezanmi, nou pa ta bezwen tann pou se yon chinwa ki vin ansenye nou sa non. E moul lan k fè bagay la. E pa anyen k fè l non. Sèlman moul lan k fè l. Men, kisa yo fè? Ou fè fòm nan sou òdinatè dabò. Kounye a, vi ke w fè l sou òdinatè, mentenan moul lan mentenan li repwodui sa w bezwen an. Ki ap rann kounye a la, ou ka itilize mwens fè e mwens siman pou ke w kapab fè l. San konte, li gen mwayen tou ou kapab fè li avèk chitròk, donk epi ki ba w rezilta ke li fèt la. Sa di, olye yon bann mi anndan kay, ou itilize chitròk la. Mentenan, nou ka di chitròk chè. Men mezanmi, nou ka fè chitròk avèk vye pay ebenis yo, sa di pay bwa ebenis yo, y ap itilize a, nou ka fè chitròk avè yo, se konnen tou senpleman kòman pou transfòme n nan nati. Alò, mwayen ou ka fè lajan dirèk kounye a avè l, se mwayen m di a, m ka ede w fè lajan depi kounye a avè l, se atravè lè modil solè. Donk, olye nou mete dal yo, nou itilize pano solè pito nan kòm twati, donk epi pano solè sa ap jenere enèji pandan ke l kouvri kay ou. Sa se fason ki pi kout depi jodi a, si yon moun vle fè kòb avè m ou ka fè l, raple m di nou blòk ekolojik yo m poko fè yo, menm si m konnen kouman yo fè. Men mwayen twati avèk fotovoltayik yo, yo fèt. E m ka fè l depi kounye a menm. Donk, li ka fèt. Se sa k fè mwen di, atravè legliz m pral fè a, m swete Lesenyè li ban m mwayen pou sa, m ap tou fè l kòm yon demonstrasyon. E lè m mète nan nenpòt moun ki pa vle kwè yo, paske m konnen malgre tout sa m di yo la, demonstrasyon m ba yo, gen moun ki ka toujou pa pa kwè paske edikasyon an menm, yo ba nou n isit, se pou nou pa dakò lasyans. Yo ba nou n pou sa. Dakò. Men tout sa w di la a, Pastè Stanley, nan ki domèn moun ka fè kòb rapidman an Ayiti la, jounen jodi an? Epi nou ka gade tou, kisa k ka anpeche n fè biznis lan grandi? Paske fò nou avantaj e dezavantaj. Domèn moun nan kapab fè kòb pi rapid mentenan li rele enèji, paske se pàn sa nou genyen plis. Donk enèji elektrik, nou manke enèji kalorifik, nou manke pou nou fè manje, pou nou fè tout bagay sa yo, donk e mwayen, donk moun nan ka fè kòb rapid. Se sa k fè w wè m ba yo plan sa. Egzanp, m di, sipozon 3 dyaspora met ansanm, di n ap vann yon katye kouran. An mwen just rele m, m ba w bilan enèjetik ke yon katye ap bezwen, men ki materyèl n ap bezwen, sa pou m fabrike m ap fabrike yo, donk sa pou n achte, n ap achte yo. Donk epi w revann kouran oubyen w fè kado kouran, si w vle. Enben, enèji kalorifik, itilize idwojèn nan plas pwopàn, paske pwopàn, m kwè te gen yon enfòmasyon la ki te di m kwè se jis se Kolonbi nou kòmande, m pa konn si se sa vre. Men itilize idwojèn nan plas li. Donk epi lè sa de twa moun met ansanm fè reyaktè yo pou nou epi tout bagay reyalize byen rapid. Vwala, senp. Nou ka kreye richès, e jan w pale a, men si n ka kreye richès konsa, sa k eksplike ke nivo de povrete a osi elve konsa an Ayiti? Se konnen n pa konn sa pou n fè oubyen responsab yo? Paske li se yon povrete pwograme. Li pwograme depi nan lekòl nou pou nou pa kwè nan syans, pou n pa kwè nan pratik. Menm si m se yon pastè, m admèt reyalite sa a, m pran angajman sou li. Li pwograme nan relijyon pou yo fè nou kwè nan syèl sèlman, san ke nou pa dakò travay. Mwen menm etanke pastè Stanley, m ap di nou l, Kenbe lafwa li bezwen mache avèk lèzèv jan ke Jak te di l. Lafwa plis lasyans li egal siksè. Tout siksè m fè, m poko milyonè, m bezwen milyonè, m ap travay sou sa. Mwen gen anpil bezwen nan moman m ap pale a la a. Men m pi lwen ke pi pre. M pa gen manman, m pa gen papa. Reflechi sa, m pa gen manman, m pa gen papa. E m fin lekòl, m pa devni yon delenkan, m pè di manman m te nan segond. Donk m bay tèt mwen fòmasyon pou m fè tout sa yo. Sof ke m pa t wè richès la avan. Mwen te wè donk fè travay Bondye a epi fè ti sa m ka fè. Se sa k fè lè m al fè misyon bay moun levanjil, m fè ti seminè bay moun yo sa m konnen yo. Mentenan m vin wè jan sitiyasyon an ye a la an Ayiti, e nou bezwen plis angajman sosyal. Se sa k fè m di m vle fòme 1000 jèn chak mwa pa depatman ane sa a. Sa vle ke. Nan ki domèn? E nan enèji renouvlab paske se li m konnen. Donk enben si gen lòt ki kapab paske sa a li menm m ka mete moun nan chita nan nenpòt sa m di yo la nan 6 èdtan m fè l fè l. Men pou yo fè kòb ladan fòk yo asosye yo aprè. Sa vle ke se sa k fè tout kote m fè fòmasyon deja m di jèn yo tou fè yon gwoup. Egzanp, ane dènyè, m soti Lagonav m al fè yon seminè sou pano solè. M fè chak elèv soti avèk yon pano solè nan men n ki chaje telefòn li. Ò, s on Kanadyen k t ap vin fè seminè a pou moun ki te rele m nan. Moun nan se yon Ayisyen li ye. Li mande èd la, men s on Kanadyen k t ap vin fè l. Si w wè materyèl pyèt misye achte, Ah, m di kèt, m di èske se. Kanadyen an, Kanadyen an? Wi, wi, m di èske m fò pase blan vre, oubyen èske se espre blan an fè, li pa vle timoun yo konn bagay la vre. Nya la m di mesye a, m di oke, men sa n ap fè. M di vi ke l achte pyèt materyèl sa yo pa gen lòt kòb, m ap itilize sa l genyen yo, n ap fè yon bagay ki enpòtan. Pou ke chak elèv ki patisipe santi yo fyè de tèt yo. M di m pral fè yo chak fabrike yon pano solè a pwòp men yo, e y a pral a youn lakay yo pou chaje telefòn yo chak jou. Donk, epi m ba yo fòmasyon, m di, n ap angaje nou pou nou asosye nou ansanm, pou nou fè yon konpayi k ap fabrike pano solè. M ba yo tout mwayen kote yo ka jwenn materyo m itilize yo, san yo pa menm bezwen pase pa mwen menm. M sot anviwon 1 an la m fè fòmasyon an, m pa tande ankenn di m ke yo gentan chita ansanm pou yo fè sa, oubyen ki bò yo vle rive ansanm avè l, m pa tande l. E m fè fòmasyon plizyè kote. Se te menm moun ki te ban m fòmasyon an, donk ki te fè m jwenn kontak sa pou m al fè fòmasyon an. Men alò w kapab reflechi, si n pa ka avanse a, se jis paske nou pa vle asosye. Men nou pa sèl peyi ki gen pwoblèm pou nou asosye non, Lachin te konsa. Men Lachin vin wè fòk yo chanje l. Donk alò kounya la nou menm nou bezwen chache mwayen nou asosye. Paske tout sa m di yo la se pa bagay Stanley sèl ka fè. Men l ta bezwen yon 5 moun, 5, 10 moun mele ansanm, di n ap fè l. Oubyen yon moun ki gen gwo mwayen, donk enben li ka di l ap fè l epi mwen menm m enstale yo pou li, m fè l fè l. Men mwen menm m poko kapab e si m te ka fè l a pwòp mwayen lajan nan pòch mwen, m pa t ap vini ba nou. M klè sou sa. Donk devlopman Ayiti an. Li posib. Li posib. Syantifikman e espirityèlman. Èske l ap fèt avèk sèvo ayisyen yo oubyen se blan n ap tann pou vin fè sa pou nou? L ap depann de ki desizyon nou pran. Paske ou konnen nou gen anpil defayans. Ban m ba w istwa e m pral pataje avèk ou. Ou wè lastò m sonje te gen yon lè gen yon pwoblèm. Mèt televizyon an se yon alman li ta pral chèche etsetera pou vin rezoud yon pàn teknik nou genyen. Men poutan yon ayisyen la, misye rele Pedro, misye te leve pàn nan wi, ou konprann? Vwala. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, sa vle di ke nou gen resous. Wi. Nou genyen yon bann jeni, nou gen yon bann sèvo. Men malerezman, e peyi an pa bay sèvo sa yo valè. Mesye Guillaume, moman m ap pale avè w la la, m konn anviwon yon dizèn de jèn ki entèlijan pase Stanley. Kote m bese chapo devan yo. Yon dizèn de jèn. Mwen konnen, sa ke nan sa ki te lekòl avè m, nan sa ki te fè inivèsite avè m, ke m konsyan ki depase m nan kèk nivo. Grenn diferans ke m fè mwen menm. M di mentenan m fin pran tout konesans sa yo, paske m te vle etidye tou. Alò w wè m poko fè anpil lajan avèk yo, paske se kounye a m kòmanse boukle tout etid sa yo. E m kòmanse pase dan la pratik avèk yo. M te di m ap pran yon nonb de tan se pou m etidye tout sa m renmen yo. Donk epi aprè, m pral kòmanse ofri peyi m yo etanke sèvis. Mentenan m prèske fini etidye, apa de TDT syans an, m poko fin avè entèlijans atifisyèl la, m poko boukle, men tout rès yo m fin avè yo. Se sa k fè m kòmanse mentenan dan la pratik pou m reyalize kèk bagay. Ve kè m mwen menm, se jan m di w la, se fòme 1000 jèn pa depateman avèk sa m konnen yo. Pou lè kounye a nou vin gen gouvèneman, pase n ap gen gouvèneman kanmenm, Paske sitiyasyon an pa ka ret konsa. Lè sa a, si yo bezwen moun, y ap jwenn moun. Annatandan nou gen gouvèneman, ann kòmanse fè lajan avèk sitiyasyon ki devan nou yo pou n pote solisyon toujou. Se sa k fè m di w, depi lè m demare, mwen vin pale solisyon. La, m ba nou solisyon avèk plizyè pwoblèm, si nou vle. Kounye a, sèl sa nou kapab fè, just rele Dezina Stanley si nou vle. Donk, epi mwen menm m ap di nou, Kounye a la, kisa w gen a dispozisyon w nan zòn ou an, e kisa w ka fè avè l, donk, epi w ap fè kòb. Annatandan, si yon moun ta vle ede m nan pwojè pa m nan m di a, paske mwen menm mwen di, m vle fè pwojè a menm dan Latibonit, kote pou l sèvi de yon referans pou m demistifye moun ki pa vle kwè yo. Pou m fè l pou l reyalize. Gen kèk bagay m gentan fè, si yon moun vle m ap voye foto, m ap voye videyo ba w de sa m reyalize deja. Menm jan tou, alò m p ap bay tout plan yo si m pa konnen a kiyès m annafè. Sa m klè sou sa. Donk, si yon moun ta vle ede m a pa m yo, li gen de bagay ou ka fè. Nan sa w kwè yo, ou ka rele m epi w ban m djòb sou yo. Donk, epi m ap vin fè enstalasyon yo pou nou, n ap chita nou diskite fezabilite sa w vle a. M ba w kou pwojè a, konbyen tan l ap koute, kòman m pral fè enstalasyon, tout sa yo. Donk, epi la ou peye m ti konsiltasyon plis enstalasyon epi m fè ti kòb mwen menm m kapab avanse, mwen sèl si w pa vle, donk asosye oubyen lòt bagay. Dezyèm fason an, etanke m s on pastè, mwen gen legliz la mwen prale bati Latibonit lan, kote m di m ap fè tout sa yo nèt ladan. Ou ka ede m atravè dè don. Ou fè don, donk epi mwen menm m ap itilize don sa yo, m ede jèn yo nan seminè, nan tout sa yo, epi m pèmèt yo kapab jenere mwayen. M gen yon mwayen moun nan kapab ede nenpòt jan li vle. Donk atravè Visa, Mastercard, PayPal, Bankwire, MonCash, Natcash, nenpòt jan moun nan vle, yon link m ap sèlman voye ba w. W ap ekri m, m voye yon link ba w epi w kapab voye èd. Te mèt 10 dola, 5 dola, li ka pase. Ann ta sipoze, nou ta di, egzanp ou wè, bagay ke m ap di a la nan moman an la. Si mwen gen 4 oubyen 5 mil dola, m reyalize omwen 3 nan sa m di yo la avan mas fini. Epi m envite tele pou al gade. Alò, mwen di nou gen bagay m reyalize deja, m ap voye foto e videyo si nou vle. Men lè m ap pale de pwojè Vilaj Vèt pa m nan. Si toutfwa m gen anviwon 4 ou 5 mil dola, m reyalize l e m fè nenpòt moun ki vle vin gade l deplase al gade men sa m fè a. Kounye a, si yon moun vle met 10 dola, 15 dola, 20 dola, epi nou mete ansanm, epi m reyalize li. Donk, epi lè sa, m ap retounen nan store m, Pierre Richard, m garanti w sa. Donk, epi se pou m vin di yo, men Vilaj Vèt. An atandan, li gen kèk bagay m reyalize deja. Si m jwenn chans ke tounen nan blò, ki son lòt fwa, alò, paske m pa t konnen èske m kapab prezante yo sou plato a la. Donk, lè m ap retounen ankò, m kapab moutre sa m fè deja yo, donk, epi nou menm nou kapab. Toutafè. Men sa m toujou konstate, anpil nan jeni nou genyen yo te mèt atann de twa jou la, yo pral pran yo nan men nou. Blan yo pral pran yo. Men èske m pa ka di ke ou se yon moun la, ou se yon resous byento la ki ka kite peyi an? Yo p ap ka pran Paske anpil nan resous nou yo ale, yo pa rete. Yo p ap ka pran Destination 2 paske nou pa t ap gentan jwenn mwen la. Non, men kòman yo pral fè w? Se de gwo avantaj yo pral ofri w. Non, nou pa t ap gentan jwenn mwen. Yo pral ofri w bous, yo pral ba w yon bann avantaj, Non, pa t ap gentan jwenn mwen la, m te jwenn sa yo deja. M te jwenn 5 bous etid lè m fèk fini. M pa pran yo. M sonje rezon ki fè mwen pa pran yo. Lè ke m piti Senmak, m se yon moun Senmak Latibonit. Manman m e moun Ti Rivyè, papa m e moun Senmak e Machan. Epi Senmak, mwen menm avèk yon ti jèn, nou reyalize yon ti elikoptè. Donk epi ki telegide. Kounye a la, m sèlman rete, te gen yon blan nan zòn nan, epi m tande ki vin mande pou misye. Epi m di misye, di l se ou menm ki te reyalize bagay la ou menm sèl. Men m gon presantiman pou m di l konsa. M pa t konnen, men m gon presantiman. M inikman di l, m pa janm gen nouvèl misye apre 2 mwa, yo vin pran l y al avè l. Aktyèlman la kisa ameriken fè lè gen yon sèvo yon kote si w pa vle al jwenn yo degre. Yo chache yon chay yo met sou do w, e ke epi yo di w teworis oubyen w son lòt bagay, w ap konplote kont gouvèneman ameriken, yo vin arete w, donk y al avè w dan la NASA. Mwen menm, Wi, paske pa bliye ke menm nan la NASA, pa twò lontan la, se te yon Ayisyen. E yo jwenn Ayisyen yo ki gen sèvo yo anpil kote, y ap briye nan mond lan. Ke lane dènyè, m reyalize yon ti bagay ki itilize yon bagay ki rele enèji radyant. Lè ke mwen t ap di nou nan lè la ou kapab eksplwate enèji. M reyalize l, men m te vle komèsyalize l, mwen te vle fè l rive 5 vòl, se pou m vann li pou chaje telefòn atravè ond telefòn nan ankò, oubyen ond radyo tele. M reyalize l an fevriye, men m pa ka rive l 5 vòl. Li te rive 0.3 vòlt. Tout tranzistò yo minimòm nan start a 0.9 vòl oubyen 1 vòl minimòm. Donk, m pa ka fè l rive 0.9 vòl. M tande an out sou epòk Donald Trump, epi yo di yo reyalize l dan la NASA. Aktyèlman la, dan la NASA, gen anpil telefòn k ap itilize, se menm ond lan ankò li itilize pou l chaje tèt li. Sa vle ke anviwon 6 mwa apre, mwen menm fin fè l. Alò, m pa konn si yo te fè l deja, men se lè sa a mwen vin tande l. Kounye a, poukisa m kòmanse sa an 2023? M te di nou gen 2 rezon. Premyè rezon an, m pa t janm vle mete konesans sa yo deyò paske m te pè. Paske m konn kouman moun sa yo fini klè. An Ayiti la yo ka voye fiziye w. Kò di mwen si yo kapab vini pran w. W ap menase biznis nèg yo. Bon, paske bagay nèg yo te ka fè milyon, ou menm ou ka vini ou fè, yo fè, y ap vann pwopàn yo, ou menm ou gon lòt gaz ou devlope, dizèl, etsetera, etsetera. Donk, yo kapab vini pran w, y al avè w. M te konnen sa. M te di m p ap janm mete konesans sa yo deyò. Paske m te pè, 1. 2, m te di, si Bondye pa rayi pèsòn moun, alò li pa rayi m. Si l pa rayi m, li kite m fèt ann Ayiti, li gon plan. M di, m gade tout peyi yo nèt a kisa yo devlope avèk resous imèn e resous natirèl peyi a. Sa di ou fè yon melanj avèk resous imèn, avèk resous peyi a genyen, plis moun peyi a genyen, E se sesi, Mesye Guillaume, menm moun nou tande n ap rele k ap bay pwoblèm nan peyi a la, yo se resous, yon bagay yo pa ta sipoze. Ti mesye wè ka zam yo e resous yo ye. Jan ke yo se resous. Nan moman m ap di nou an la, Risi itilize resous sa a. Nèg a zam, li itilize. Li pran nan prizon, li pran nan gang. Mesye Wagner yo k ap fè dega yo. Li fè 2 batayon avèk yo, l voye al batay. Ò, nèg sa yo travay kòm mèsenè, y ap antre kòb dan le mond antye. E yo bay plis siksè ke menm nèg ki nan lame yo. Pou m moutre w menm yo nou pa bezwen jete. Pa gen peyi ki pa bezwen fòs de sekirite de nèg vanyan ladan yo. Menm yo nou pa bezwen jete. Se just resikle yo pou nou fè sa n dwe fè ansanm avèk yo. Kounye a, poukisa an 2023 m met konesans sa yo deyò? Se an 2023 Bondye ban m garanti ke m pa ka mouri pou yo. Se an 2023 li ban m garanti m mèt bay yo, keseswa se mwen k rich ladan yo oubyen lòt moun, men bagay la li reyisi. Donk alò m chwazi ke m mete yo deyò, paske m di n pa ka kite peyi a li pral desann konsa pandan ke gen moun. Alò mwen di w. Konbyen jèn ou sible pou rive, m ta kapab di, gen konesans sa yo? Ou konprann? Èske ou gen yon santèn? Oubyen ou gen pa ane konbyen w ap bay? Depi lè mwen kòmanse fè fòmasyon an, m kwè m kòmanse fè fòmasyon sa a an 2018, m ka fòme anviwon yon 300 jèn. Men ane sa a mwen vle fòme 1000 jèn nan chak depateman, sa vle ke 10 000 jèn avan ane a fini. M vle fè l. Men ou konnen pou w fè sa w bezwen materyèl laboratwa lè w ap fè l. Egzanp, poukisa e se minè pano solè a m bay nèt tout kote? Se pa sèl li m te konnen. Se paske se li k pi fasil pou m bay. Lè m ap bay seminè sa kisa moun nan bezwen? Li bezwen siyameto, Enben, li bezwen yon miltimèt ke m vin avè. Li bezwen fè a soude. Ryen ke sa, epi yon espas ki kapab yon tab, epi se fini. Se sa k fè se li k pi fasil pou m te bay, se li m bay. Men ane sa a m vle fè laboratwa pou m bay tout konesans an enèji renouvlab sa yo m genyen an. Li gen kèk nan bagay yo m kòmanse ka reyalize a ti fèb mwayen m te genyen, men mentenan m a zewo plat. M a zewo plat, m kapab di bon, Bondye nan syèl la. Ou se yon milyonè pou tout konesans sa yo gen pou ou a zewo plat. Wi, alò ou konn ki bò w ye, byen antandi. M ka di Bondye k fè m viv omwen. Konesans sa yo se nèg ki milyonè. Mentenan, mwen vle kontinye ba yo l. M vle bay lòt sa m konnen yo, men m vle fè laboratwa a dabò. Sa di, yon fwa m ke m jwenn yon ti èd, se pou laboratwa a fèt, se pou m achte materyo m bezwen. Egzanp, li gen bagay w ap fè, ou bezwen yon presizyon ekstrèm lè w ap dekoupe sa w ap te dekoupe a. Enben, lè sa a ou bezwen yon CNC machin. CNC machin nan li menm itilize lezè pou ke li kapab koupe sa w ap koupe a. Enben, reflechi, yon CNC machin vann anviwon 2000 dola. Sa ki ka koupe metal, bwa, tout bagay sa anviwon 2000 dola US. Ou konprann sa yo? Ò, avèk sa sèlman, ou ka dekoupe avèk yon presizyon ekstrèm tout bagay w ap dekoupe, keseswa metal oubyen bagay. Men w ap admèt, sa m ap fè a Siyameto kounya la, si se a CNC machin l ap fèt, nou avanse nèt prale, e pa vre? Donk, men, donk, se sa k fè, mentenan, nou bezwen èd, se pou laboratwa fèt. On moun ki vle, ou kapab ede nou, nou t ap kontan. Donk, epi nou menm, nou kapab fè konesans sa, yo avanse plis. Menm jan tou, mwen menm, mwen fè biznis. Men ta ale materyèl sila yo pou enèji, an atandan, e yo menm gen plis kontak, konn envètè, pano solè, ewolyèn, tou sa, e sou yo menm mwen travay plis, avè medsin nan m fè plis ti mwayen, men moun yo pa gen lajan pou enstalasyon kounye a, vrèman moun yo pa gen kòb. Dakò. Ok. M kwè w di m ou se devlopè daplikasyon atifisyèl. Ki aplikasyon gen? Entelijans atifisyèl. Wi, se sa. Ki aplikasyon ou gentan gen la? Ou konn li menm mwen poko fini sou li. Alò m gen yon pwojè lè mwen fini sou li, mwen pral pèmèt ke kreyòl la entènasyonal. Donk se pou nou fè menm jan lè w al sou Google ou ta tape yon bagay an fransè ou jwenn anpil enfòmasyon. Donk pou Ayisyen an kapab etidye egzakteman, dirèkteman an kreyòl atravè òdinatè l, li kapab fè l. E alò m reyalize yon ti aplikasyon deja sou sa, men m poko gen bagay ki ka prezante sou li, m poko fin avè l. Li menm, m admèt m poko fin etidye sa li menm. Ann gade, moun ou kontakte yo, moun ou an kontak avèk yo, ki okouran ke ou gon jèn tankou w, gen tout konesans sa yo, e kisa yo di de ou? Sa yo vle fè avè w menm? Y ap tann se lè w pa la oubyen m pa konnen, di m non. Alò gen kèk moun ki pa kwè nan sa yo lè m di yo, ki kwè e lejann. Se sa k fè m te di apati de 2022 a m ap kòmanse reyalize yo menm. Donk m kòmanse reyalize yo an 2022, m vle kòmanse komèsyalize yo an 2023. Alò te pano solè m te gentan ap fè sa yo depi an 2018. Donk alò m di w sa deja. Ou konn egzanp, ann ta sipoze w ap fè lajan nan fè pano solè. Konbyen pano solè w la pral vann sou mache a pa rapò avè pa blan? Pase raple nou nan yon ekonomi lib, san baryè, ou konprann? Kounya la yon pano solè m fè, kisa l kapab ofri kòm plis avantaj ke pa blan? Ou pa janm reflechi sa? Hein, ou reflechi sa? Bon, yo toujou panse pa blan ka pi bon. E sa moun, se paske yo kolonize nou mantalman, nou kolonize. Yo toujou panse ke lè yon blan fè yon chemiz, li pi bon ke pa ayisyen. Alò ke se pa vre, se pa reyalite an. Sa mwen ka fè a, ki avantaj moun nan ka jwenn sou li sèlman, l ap dire plis. Paske blan, se pa sa k dire a l pa ka fè. Se pou ou l p ap fè l. Paske ou se konsomatè. Nou la, se li k ap fabrike, ou menm ou se konsomatè. Kounye a, sa m fè a, l ap dire plis. Sa k fè pa w la ap dire plis ke pa blan? Paske nou fè l. Sa w met ladan l. Ke pa blan pa genyen. E nou pa menm ajoute anviwon 2 materyo anplis ke pa blan. Paske raple m di w blan fè l pou l pa dire w. Se pa fè l pa ka fè l. Ou la? Li fè l pou l pa dire w. Kounye a la, kòman nou ka fè kòb avè yo? Se lè nou ap fè yo a grand echèl. Se sa m di w la la. Se lè w ap fabrike senkantèn, santèn pou vann. Se sa k fè lè m al fè seminè m di jèn yo klè. Pa mete se nan fè yon grenn, de grenn pano solè w pral fè kòb. Pase moun nan p ap achte l paske l ap dire plis. L ap achte l si l jwenn mwens kòb. Kounye a pou w komèsyalize l, fòk ou fè l non sèlman pou l dire plis, men pou ke li ekonomik pou moun nan tou. Nou konprann? Kounye a pou w ganye nan kesyon ekonomik lan, fòk ou ka fè yo an kantite mentenan. De la rezon ki fè m toujou di jèn yo, de yo asosye yo ansanm pou yo kapab fè l. Pwofesè ki te ban mwen fòmasyon an, donk misye li te isi, li te kòmanse ap fè sa. Misye kite peyi a, se pou aktivite kidnapin yo ki fè l kite l. Donk misye vini pè. Mwen menm, e m pa kite. Plen moun ki di menm si m te la Sendomeng milyonè. Deja m konn sa. M konn sa wi. Men raple m di nou ke m chwazi m ap bay yo la. Paske se Bondye ki garanti m, m mèt bay konesans yo, yo p ap ka touye m pou yo. Dakò. Men li pa t garanti m se pou lòt kote. Dakò. Ou konprann ka? Ann gade batri an kounye a, batri blan. Èske w ka fabrike yon batri ki bokou pli dirab ke pa blan? Paske ou menm ou pale de dlo lanmè a, ou ka fè l etsetera avèk lòt engredyan. An ban m tande w. E alò batri w ap fè a li ka pi dirab vre. Men le pwoblèm ki pase ladan kesyon ekonomik lan, li p ap fasil pou moun nan o nivo ekonomi. Rezon an senp, paske fòk ou ka fabrike a grand echèl pou l ka avantaj moun nan o nivo ekonomi. Se sa k fè m di, 2 mwayen m bay jodi a la kote moun nan kapab fè kòb byen fasil, e lè sa. Konkirans lan p ap ka fè fas avè w. Se o nivo kou an, premyèman, paske w ap mete yon sèl lajan deyò, li ap sèvi w anpil tan. Paske nati nou an gentan ofri nou yon bann bagay ke nou p ap achte. Non, ok. Ou la? Dakò. Pran ti tan mwen, pran ti tan mwen, pastè. Ann mwen yon dosye ki, ann yon ti jan pli dirèk nan analiz ou an. Kesyon kouran an, ou konnen se yon bagay ki bay pwoblèm. Èske jan Ayiti ye la, paske Ayiti an chak dosye ou pral manyen, li mande refleksyon, ou konn sa? Wi, m konn sa. Ou konnen gon bann gang nan bann sektè. Pa egzanp, menm yon makèt pou fè jodi an, ou konnen li mande refleksyon. Wi, m konnen sa. Ou dwe gen lajan. Bon, kounye a ou pral voye moun nan nan ki sektè kouran pou pral achte, vann kouran nan zòn. Bagay sa yo pa bagay yo ki fasil non. Teren an li mande, gon seri de travay ki pou fèt, gon seri de pyon pou deplase avan, gon seri de mizanplas ki pou fèt, sekirite, etsetera, etsetera. Èske ou teni kont de paramèt sa yo? M prale di nou yon ti bagay. M te pè sa anpil nan yon peryòd. Ou pa pè l ankò? Sa ki fè m vin reflechi sou sa yon lòt jan. Raple m di nou Bondye ban m yon garanti nèg yo pa ka fè m sa yo vle. Dezyèm rezon ki fè m vin kwè anpil ladan se paske m ale, m wè yo fè l deja an Ayiti epi e mwen wè fòmil yo anplwaye a li posib nan kontèks nou ye a. Pran egzanp, manman m se moun Ti Rivyè Latibonit, li soti nan katriyèm seksyon Ti Rivyè Latibonit, yon zòn ki rele Dlo Cho. Dlo Cho nan minit m ap pale avè nou an la, tout moun ki gen kouran, se moun ki fè menm jan avè moun lakay mwen yo. Donk, enèji otonòm. Sa di w mete pano solè, ou mete ewolyèn, donk epi ou gen enèji lakay ou. Depi e pa mwayen sa w fè, ou pa genyen l. Ò, si Stanley al bay kouran nan dlo cho pou tout moun dlo cho, ou pa ka al touye Stanley nan dlo cho. M ba w garanti nan sa, ou pa ka al touye m la. Paske fanmi pa m nan Mentò, se fanmi ki pi rekonèt nan zòn nan. Ou pa ka manyen yon cheve nan tèt nou la a. Sa klè. Oubyen si w touye m, travay la ap kontinye. Kounye a, yon moun pa bezwen tann pou al bay li nan vil, pou al anfas de nèg ki gen monopòl vil la nan men. Èske nou konprann sa? Enben, ann kòmanse ba li nan seksyon kominal yo. Oke. Sipozon m al mete idwojèn, al vann moun yo idwojèn nan dlo cho. Enben, pa gen okenn moun kapab anpeche m fè l, paske moun yo e bwa y ap itilize laba pou yo fè manje. Nèg k ap vann pwopàn yo, yo pa al vann pwopàn dlo cho. Ou la? Donk, kounye a nan seksyon kominal yo, moun nan ka kòmanse fè sa. Papa m, li se moun tou machan. Enben, li soti yon kote ki rele Bofò. Kounye a la, si n al vann sa nan Bofò, moun pa ka di ya, yo, li pa ka fèt. Paske nou bay dlo gratis nan Bofò deja, e gen nèg k ap vann dlo ki pa ka fè nou anyen. Granpè m bay dlo gratis, ni Senmak, ni Bofò, ni sa yo, li fè l. Donk, kounye a la, kòm se pa pwoblèm dlo a nou gen, nou gen pwoblèm idwoksijèn, nou kapab itilize idwojèn nan plas pwopàn. Mentenan, nou ka kòmanse vann sa yo. E lè sa abitan ap sispann koupe pye bwa, epi l ap gen enèji lakay li, li ka itilize. Men raple m di nou, se bagay k ap bezwen anviwon 10, 15 mil dola US, 20, 25 jiska 100, pou ke enstalasyon sa yo fèt. Men yon fwa ke enstalasyon sa a fin fèt, moun nan l ap manje sou li pandan nenpòt 20, 30 jiska 50 an ladan. Nou konprann? Donk e sa k fè m ofri sitou enèji a, donk enèji elektrik, kon enèji kalorifik, sa yo pi fasil pou nou pwodui yo a mwens kòb e vann yo paske gentan gen yon demand pou yo, e si n chwazi seksyon kominal yo, nou p ap gen gwo pwoblèm paske nèg ki gen monopòl ann Ayiti yo, nèg mòn nan se chen pou li. Donk enben kòm Stanley se nèg mòn, li ofri solisyon pou mentenan pou nou kòmanse mete nèg mòn yo sou moun, san ke nou pa bezwen gen pwoblèm avè nèg vil yo ki ap vann a nèg vil. Toutafè. Ann ale, ann gon kesyon m pral poze w. Konbyen kòb sa ka koute yon moun ki ta vle fabrike yon pano 400 wat? E yon pano 400 wat, si moun nan ap fabrike l, l ap vini depase 400 dola. Ò, kounye a si n ap fabrike 50 konsa, donk yon grenn ka kapab vini l 200 dola, e si n ap fabrike 100, yon grenn kapab vini l 100 dola. Ò, ou pa ka jwenn youn k ap ba w 20 an sou mache a la. Kèlkeswa kote w achte l, ou p ap jwenn youn ki ap ba w 20 an. Konbyen tan dire a, sa w ap jwenn sou teren an? E anviwon 15 an max. Yo bay maksimòm 15 an. Ò sa nou menm nou fè a li ap ba w 25 jiska 30 an. Sa k fè l ap bay 25 an pa w la? Men se paske feblès ke blan an mete ladan an nou retire l. Ki feblès? Nan ki nivo? Kite m ba Ban mwen, ban m detay pou mwen. Ban egzanp, men an ka dure nan pano blan an, nenpòt bagay ki frape l, li sipoze kraze. E yo konnen poukisa se EVA yo mete ladan. Yo mete fim EVA a, paske yo konnen ke li frajil. Ò, kounye a nou menm, olye EVA, kisa nou fè? Nou mete pito epoksi, rezin. Konn rezin epoksi a, li menm, se de likid ou mele ansanm, men lè l kole ansanm, li pi solid, men te pase yon metal. Ou wè li? Enben blan an konn sa. E pa konnen l pa konnen. Se fè l pa fè l pou ou. Ou konn egzanp o Brezil. Yo fè smartphone menm jan avè smartphone ke m ap itilize a la. Gen yon konpayi ki rele Stargem. Si nou sonje lè ti telefòn te apèn antre an Ayiti, w ap wè Stargem ki te kenbe chaj plis. Enben Stargem fè smartphone sa yo tou. Smartphone Brezil la menm si l pran 3 sim, l ap kenbe chaj menm jan avè smartphone ou achte a la, donk ki pran yon sim. Paske se konpayi lakay yo k fè l. Sa se avantaj sa ki genyen lè ke pwodiksyon an li ap fèt lakay ou. Kote ke se moun lakay ou k fè l, epi lè sa li fè l se pou l fè fas avè feblès mache a. Enben, egzanp ankò. An Ayiti, nou ka remake yon bann envètè ayisyen fè. Mwen menm m fè yo tou. Envètè sa yo, w ap wè yo reziste avè chalè, ak pousyè e menm a dlo. Men pa gen okenn envètè blan fè ki reziste a 3 sa yo. Se pa fè blan pa ka fè l. Men li fè l kòm ou nan peyi chalè se pou tranzistò l mete yo menm pou yo chofe, pou yo boule. Epi chak 1 an w achte yon envètè. Dakò. Avan nou pran poz lan, e lè w nan enèji renouvlab, ou konn sa sa vle di. Gen de prevansyon, gen de prekosyon pou pran. E kesyon dife a, wè, lè w nan pwopàn, wè kay la ka pran dife, fou ka pran dife. E an tèm de prevansyon, sa k ka fèt la, li menm, lè w nan enèji renouvlab la? E edikasyon. Wi. Donk an edikasyon li ye. Sa di lè ke w fè l ou edike moun nan kouman pou l itilize l, ryen ke sa. Sèlman sa. Epi ou mete sekirite nan sa ke w fè a. Men pa bliye ke bagay sa yo fè anpil dega deja an Ayiti. E yo fè dega paske yo pa t janm chwazi bay pèp la de fasilite pou l konnen ke sa yo se de bagay de tou lè jou pou l itilize, se pa liks ke yo ye. Kounye a la, moun nan lè ke ou ale ou ofri l li, ou ba l risk ki mache avè l, ou ba l koumanse pou l fonksyone avè l. Senp. W ap swiv Blokis. Alò, n ap raple, Blokis se yon emisyon de fòmasyon, d'information et d'éducation ki difize, yon sèl rapèl, an dirèk e similtaneman di lendi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Envite n jodi an, n ap raple li nan Temple du Savoir lan, se Pastè Stanley Désina. Alò n ap raple li gen plizyè kaskèt, li se antreprenè, li se pastè, li se teknisyen, li se politeknisyen an elektwonik, enfòmatik e an enèji vèt. Se li menm nou gen jodi an nan Blokis. Dayè ou wè se yon resous ke peyi an sètènman ap gen bezwen. Enben, merci de votre fidélité. E ne zappez pas, pa bliye, m ap toujou mande nou sa, abone avèk chèn Blocus lan, montre m ke, paske m te di nou sa, m bezwen 3 mwa pou chèn nan Blocus lan pase a 100 000, m gade l, m wè li gon ti monte, yon ti ogmantasyon, men m poko satisfè. Ale toujou. Menm jan an tou, m ap mande n al abone avèk chèn YouTube pa m nan, ki se Pierre Richard Guillaume Info. Fè m wè nou, fè m santi nou. Fè chanèl yo mache paske gen anpil bagay n ap trete ki chita sou edikasyon, fòmasyon ak enfòmasyon. Se sa lòt yo pa fè nou menm ke n fè evidaman nan Blokis epi avèk chanèl pa m nan. Merci de votre fidélité. Ne zappez pas. C'est l'heure de la pause pub. N ap tounen tout suit aprè.